Gen de nèg an or, gen de mari an or ke w gen nan men w, fò w respekte yo, pa twonpe yo. Ou wè lè foli bouzen w pran w, fò w fè trè atansyon. Paske w wè nèg sa yo, ou wè mari sa w genyen an, mari an or sa, ou wè jan l renmen w lan, ou wè jan l ap fè sakrifis pou ou a, l ap trè fasil pou l vin rayi w. Ou wè nèg sa ki la, k ap anmède w 24 sou 24 nan telefòn ou, ki bezwen franponnen w lan, ki bezwen frape w la, se paske w bèl nan je l. Men ou wè tout efò mari w fè pou ou a, ou wè tout sakrifis mari w fè pou ou yo, li p ap janm fè yo pou ou. Gen de moun, se paske yo wè w bèl la, yo jis bezwen frape w. Pa gen anyen ankò yo pral fè pou ou. Pa gen anyen yo pral.